mesye, jodi a la, jodi a la, medam, mesye, nou tout nou konnen te gon gwo rankont nan Konsèy Nasyonzini. Ebyen, nou pral ba w tout detay kisa k pase la, medam, mesye, bò kote Larisi, bò kote peyi Larisi. Ban m avanse pou. Vwala, bò kote peyi Larisi, nou wè ki kanpe an kwa bò kote Larisi ensi ke Lachin, ebyen, ki fè konnen ke nou toujou ap di l, medam, mesye, ou toujou ap di l, ke Lèzetazini ki konsidere peyi Dayiti kòm aryè kou l, ebyen, reprezantan ris lan, reprezantan ris lan denonse lefè ke Lèzetazini konsidere Ayiti, konsidere peyi pa w lan kòm aryè kou l, ebyen reprezantan ris lan denonse sa. Nou pral pale de sa medam mesye nan kèlke segond. Pi san konte, ebyen dosye lanmò prezidan Jovenel Moïse, reprezantan ris lan retounen avèk dosye an pi rèd, kote ke li di aprè plis de 15 mwa, fòk gen limyè ki fèt nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Evidaman, nou toujou tande yon vèsyon, yon vèsyon kote ke jisteman nou konnen gen plizyè etranje ki enplike nan lanmò an, ebyen moun sa yo efektivman, èske yo lejitim? Nou pa kwè sa. Se yon fason pou n di ke jodi a la, keseswa Larisi, keseswa Lachin, ebyen yo twouve ke Ariel Henry li ilejitim pou ta gen yon fòs etranje anndan peyi sa a, medam, mesye. Donk, an kèlke mo, kesyon dwa veto an se serye, dosye peyi Dayiti an pran yon lòt koulè konplètman, se si e sèten se yon jif li ye pou administrasyon Biden nan, nan moman n ap pale la. Evidaman, nou pral ba w plis detay e nou pral pèmèt ou tande odyo an e n ap deja eskize nou pou moun ki petèt pa pale fransè, men l p ap difisil pou konprann, medam, mesye. Ann atandan. N ap salye e lòt mesye yo k ap rive jwenn nou talè, Anderson e poukwa pa Leonel. Men la ankò, Jimmy, jan ke nou konn ap di l la, e jan ke nou t ap fè analiz pa rapò avèk Konsèy Sekirite ONU an, an palan de Ariel Henry, Généus, bò kote pa l, poukwa pa Lèzetazini, yo pran souflèt marasa nan men peyi Lachin avèk peyi Larisi jodi 17 oktòb 2022 a. Bagay la te parèt konplike e nou te gentan pale de sa, ebyen nou kapab di la Jimmy, apre souflèt marasa, nou kapab di Généus avèk Ariel Henry, Lèzetazini, Madam Hélène Lalime, ki li menm k ap alimante gang anndan peyi a, nou kapab di la Jimmy, Etazini gentan panse yon lòt opsyon la pou Ayiti, nou wè Lachin, Larisi, kontinye ap met presyon Jimmy. Wi, efektivman, medam, mesye, nou ap vini jisteman avèk plis detay pou ou kounya la. An atandan, ebyen, jisteman, kòman ou menm ou konprann sa? Mwen espere ke sèt fwa si, n a va ouvri zòrèy nou. Nou toujou di l, peyi Dayiti, se li menm ke nou genyen. Nou pa gen peyi de rechanj. Nou toujou ap mande w kanpe pou Ayiti. Gon bagay ki enpòtan, Salomon, byen ke nou pral bay plis detay, ebyen, bò kote Lachin, espesyalman, ki denonse entèvansyon pa rapò ki te konn fèt avan. Nou tout konn kisa k te pase avèk Minista. Nou konn kisa k te pase avèk BINUH. Pa t janm gen rezilta ki bay. Jodi a la, yo menm, yo kanpe anfas sa. Salomon, an nou ale, epi n ap tou pwofite salye Anderson ki deja avèk nou la. Ebyen, di nou kapab di, Lachin, e m te janm, m te di nou sa deja, dosye Konsèy Sekirite ONU an, se pa yon bagay ki t ap fasil. Pa bliye, genyen plizyè peyi ki gen dwa veto. Depi youn ladan yo pa aksepte avèk konsèy, pa aksepte fòs onizyèn nan, se kòmsi sa te tou lage. E se pa pou san rezon m t ap fè analiz avè nou lòtrejou, mwen te di nou Lèzetazini, yo menm, yo gentan al apiye sou OEA pa rapò ansanm de peyi nan Karayib la, sou 35 peyi, 19 gentan vote. Enben, sa k pase? Peyi Lachin, yo kontinye ap di Ayiti gen plis ke pase 30 an depi an 90 a nos jours, gen MINUA, gen MINUSTAH, gen MINUJUSTH, gen BINUH ki pase nan tèt peyi a, yo pa itil peyi a anyen e nou wè se bagay ki agrave. Se sitiyasyon ekonomik lan ki anpire, Lachin di ann panse yon lòt fason, ann wè kòman pou n sispann avèk enjerans anndan peyi a, men Lachin di li pèsiste e Lè n t ap tande reprezantan Lachin nan, li pèsiste de yon grenn bagay, rezolisyon 2645 lan. Men pandan Lachin ap mande rezolisyon 2645 lan, Lachin bò kote pa l, Lachin kontinye ap pèsiste. kote li gang yo te mande pou yo sanksyone yo. E li di, nou pa kapab vle antre jodi a la, nou pa kapab vle ap mande tout bagay, lis gang yo, lis non moun k ap enpòte zam anndan peyi a, lis non moun ki met peyi a nan sa l ye la, fòk yo vini avè l e malerezman yo pa vini avè l. La, Lachin ankò te kontinye. Reprezantan Lachin nan te kontinye ap pale. Li di li tande e bò kote pa peyi Dayiti, an palan de reprezantan Gédéus ki te di tout bagay sou kontwòl, Lachin di li pa kapab konprann. Reprezantan Lachin nan di li pa kapab konprann pou ke Gédéus vin pale yon kesyon de yo bezwen fòs entèvansyon anndan peyi a. Men Lachin reponn. Reprezantan Lachin nan di, mwen poko kapab konprann e m poko kapab kwè yon gouvènman ki pa gen lejitimite ki ap mande yon entèvansyon militè avèk anvwa yon fòs anndan peyi a, e pwoblèm yo, yo pral pi mal anndan peyi a. Lachin di fòk diskou yo kapab chanje paske yon peyi ki gen alatèt li dè zòm ki ilegal anndan peyi a, ou pa ka pale de fòs e ou pa ka pale de entèvansyon fòs, e Lachin di li mal wè sa e l mal konprann sa Jimmy pa rapò de se de nèg la ki pa lejitim epi jodi a y ap mande de fòs anndan peyi a. Selon Lachin avèk Larisi nan reyinyon Nasyonzini an ki tonbe jodi a, Ayiti, reprezantan peyi Larisi ak Lachin yo fè konnen gouvènman Ariel Henry a pa ka rezoud kriz la e li pa gen okenn lejitimite ke leta, eta manm ONU yo ta dwe byen reflechi avan yo deside pou yo voye yon fòs anndan peyi Dayiti pou bagay la pa agrave plis nan moman n ap pale la. Lachin ki kanpe tennfas avèk rezolisyon 2645, Lachin bò kote pa l ki mande ankò yon fwa lis gang yo, lis non chèf gang yo, lis otè entèlektyèl yo, yo bezwen yo paske se avèk sa pou yo kalme kesyon e kesyon ensekirite anndan peyi a. E Lachin ki tape Lèzetazini, li di fòk yo sispann voye zam anndan peyi a pou ap alimante kesyon gang anndan peyi a, se kòmsi m te kapab di w Lèzetazini, Lèzetazini, e an palan de BINUH, an palan de Nasyonzini, an palan de Lafrans, e poukwa pa Madam Lalime, ebyen Jimmy nou kapab di, jodi a ankò, se yon siplèt machann. Bò kote pa Larisi, Larisi bò kote pa l ki t ap pale e nou wè yo te trèman e se apre Lachin Larisi pale e men ou tande Larisi di 3 semèn depi nou te sot la nou te di tout bagay sou kontwòl e bagay yo vin pi grav e leta pa kontwole anyen anndan peyi a yon pwoblèm kesyon gaz ki ap agrave la nou wè. Kriz ekonomik la li ogmante, kriz politik la se pa pale. Moun yo ap mouri swaf dlo e nou kapab di la Jimmy, yon bokit dlo ap vann 50 goud nan plizyè e zòn e moun yo pa ka jwenn dlo pou yo sèvi, se kòmsi bagay la vin pi konplike. Gouvènman ayisyen an, bò kote pa l, yo pa fè anyen pou yo rezoud sa, yo kwaze de bwa yo ap gade yon popilasyon k ap peri. Menm kote a, ankèt sou asasina Jovenel Moïse la, selon peyi Larisi, li pwovoke kriz, an palan de asasina Jovenel Moïse la, se li k pwovoke majorite tout kriz ke n ap viv jodi a, deklare reprezantan ris la. Menm kote l di, jiskaprezan, pa gen anyen ki di sou kesyon asasina Jovenel Moïse la. Pa gen okenn ankèt apwofondi e tout vèsyon, e pa gen okenn vèsyon la ki enspire konfyans e tout sa y ap di yo se kòmsi se de mansonj, se manti y ap bay. Li di, sitou enplikasyon grann pwisans etranjè yo ki nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, gen pa gen okenn vèsyon ki enspire konfyans e tout sa y ap di a se pou yo fè moun dòmi. Kote ankèt apwofondi a jiskaprezan? Yon prezidan pa ka mouri jan l mouri an epi tout moun kwaze bwa yo epi y ap pale de fòs etranjè yo pran mèt afè ankò ap dirije. Ebyen nou wè peyi Larisi bò kote pa l, li di fòs lòd yo, fòs lòd yo p ap ka vini pou kont yo konsa, men fòk yo wè e jan peyi a ap fonksyone, men avèk gouvènman sa ki la, yo pa ka fè anyen Jimmy. Deklare peyi Larisi avèk Lachin bò kote pa l. Lachin di nèg k ap fè politik ann Ayiti, yo fè moun wont. Yo pa konprann kisa ki koz mesye yo pa ka jwenn yon akò politik pou fini avèk kriz politik la alòske pèp la ap mouri. Selon bò kote Albani, Albani, li di bò kote pa l, li deklare li pa posib pou mesye yo kwaze bra yo ap gade Ayiti k ap peri konsa, sa vle di wè jodi a la pa rapò jan e oparavan lè Généus, lè Elèn Lalim, w ap gade Elèn Lalim nan foto, w ap gade l nan bagay, ou wè se yon ti granmoun ki prèske mouri, ou pa konn menm konprann de dosye Ayiti de 1804 a nos jours, ou nan wè Elèn Lalim fè figi l di, menm lè granmoun nan pase makiyaj, menm lè l fè mekòp nan figi l, figi a parèt tou di Jimmy. La ankò, lè Elèn Lalim Jimmy, pa rapò, e nou wè Lachin bò kote pa l, yo menm, yo pase pran Lèzetazini, 1, pa rapò nou wè Larisi, ki pa ka konprann kòman yo konpòte Ayiti, se kòm se yon vil pwovens, se kòm se yon rezèv, li di pa posib pou yon peyi tankou Ayiti, pou yo kontinye ap malmennen konsa, kesyon enjerans lan, fò l fini. Wè, aryè kou mò yo menm pale de yon zòn, de yon bagay. Ayiti, Ayiti se yon bagay rezèv. Jodi a, Larisi, yo menm, ki jodi a, yo pran lapawòl, yo estomake, e Lachin bò kote pa l, li yo estomake pa rapò avèk fason e peyi a ap dirije. Men plizyè Etazini, nan yon reyinyon Konsèy Sekirite sou Ayiti, yo estime. Jis yon segonn Salomon, jis yon segonn. Ebyen, an nou tou pwofite salye Anderson ki avèk nou la. Nou konnen la nou pral vin talè konsa. Men Anderson, n ap salye w frè pa m. Evidaman, medam, mesye, mwen espere ke nou konprann, mwen espere ke nou konprann anje ki genyen la jodi a la, aprè manifestasyon sa ki fèt, kote ke nou yon ekip jèn gason, jèn fi ki rale drapo Larisi yo devan anbasad amerikèn, gen moun ki gen dwa pran sa pou yon jwèt, men se pa yon bagay ki piti, epi nou wè rankont sa k fèt la, evidaman, administrasyon Biden nan, pa bliye nou toujou di pral gen eleksyon trè byento, ebyen la, sa se yon defèt li ye, si nou kapab di l konsa, Anderson n ap salye w. E n ap di bonswa Jimmy, bonswa Salomon, e n ap salye e chak grenn moun ki konekte avèk chanèl Moun Afè Bon TV an, e nou kontan ansanm avè yo e nan lè sa, enben jodi 17 oktòb la, nou konnen e se jou sa e ki te retni e pou yon gwo reyinyon nan Konsèy e Sekirite e l'ONU an, enben reyinyon sa nou kapab di ki ta fini an ke pwason an rezon de kisa kote Lèzetazini li menm e li pa atenn objektif li ensi e ke le Mexique nou konnen ki ta fè 2 e pwopozisyon e nan kad reyinyon sa ki te fèt nan Konsèy e Sekirite e l'ONU pou jounen e 17 oktòb 2022 a kote reprezantan e peyi e Lachin avèk Larisi ta mete an kesyon e lejitimite e gouvèneman e defakto k ap mennen pa e yon asasen e n ap pale de e doktè Ariel Henry e yo ta egalman e deplore paske jiska mentenan e gouvèneman e defakto a e sou bò pa l pa fè anyen yon fason e pou pote solisyon avèk e kriz k ap e ravaje e peyi Dayiti an e nou wè E yon lòt bò kote okenn vòt pa rive fèt pandan jounen lendi an e nan kad reyinyon e nan koze e sekirite ki ta fèt nan l'ONU e sou dosye e peyi Dayiti kote 2 rezolisyon ki soutni pa e peyi Meksik avèk Lèzetazini epi prezante avèk eta manm yo e youn e nan rezolisyon sa yo se pou deplwaman yon fòs etranjè anndan peyi an, lòt la se pou kapab sanksyone kont e bandi avèk moun k ap finansye gang anndan peyi an pa rapò avèk pozisyon divèjant eta manm yo e vòt rezolisyon an e ki kapab pran yon e bann tan e malgre ijans e ki ta montre pa e sekretè e jeneral e l'ONU an nan sa ki gen pou wè avèk dosye e peyi Dayiti an, nou wè e Jean Victor e Génélus e jodi a la nou pa konnen e si se fanmi e sitwayen sa ki te rale e ki ta rale zòrèy li e n ap raple nou ke e sa genyen depi nan mwa e septanm nan kote e Jean Victor e Génélus nan konsèy sekirite e Nasyonzini an li ta fè konnen ke tout bagay ap byen mache anndan peyi an, enben pou jodi a la nou wè nan kad e reyinyon sa kote minis afè etranjè avèk e kilt lan Jean Victor e Généus ta fè. le pwen sou sitiyasyon peyi Dayiti e minis lan ki ta bwose yon tablo kote li montre anyen p ap byen mache anndan peyi an e pa gen anyen ki sou kontwòl, kontrèman avèk sa li te di an pandan ke 2 peyi kòm etan Larisi avèk Lachin ki montre yo trè kritik via avèk jesyon ekip ki anfas la kote minis afè etranjè la li menm ta bwose tablo sa sou diferan e pa rapò avèk deklarasyon li te fè anvan e sa genyen anviwon 4 semèn nan vil Washington, minis Jean Victor Généus ki soulinye ke peyi Dayiti prale de mal an pi kote lopital yo ta kite pòt yo fèmen, lekòl nan enkapasite pou l ta ouvri pòt li, anpil enstitisyon leta oblije fèmen pòt yo fas ak anplè kriz ayisyèn nan moman n ap pale a, chanselye ayisyen an e ki fè konnen ke li kwè ke se sèlman yon entèvansyon etranjè k ap kapab ede chanje sitiyasyon peyi Dayiti. E Jimmy, avan menm nou avanse avèk plis detay, n ap raple nou nan jou ki sot pase yo, se sa k fè nou toujou di l otomatikman nou menm nan Moun Afè Bon TV e n ap fè emisyon an e moun ki toujou konekte ansanm avè yo an, nou bezwen bon sans yo, nou bezwen konpreyansyon yo e n ap raple trè trè byen ke kolaboratè nou Salomon Claudy te deja fè yon rale sou dosye sa e kote Lèzetazini e li menm avèk Le Mexique ta genyen pwopozisyon ki ta pral fèt pa devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, tandi ke nou wè gen yon rezolisyon ki ta genyen nan l'OEA e si tout fwa rezolisyon mesye sa yo pa ta pase nan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, yo pral oblije itilize OEA e pou pèmèt vini an Ayiti e yon misyon etranjè kote daprè yo se sèlman li menm k ap ka mete estabilite anndan peyi an. E nou prale pli lwen toujou. Nou konnen peyi Larisi avèk peyi Lachin se 2 peyi otomatikman yo rantre yon kote, nou kapab konstate chanjman konplèt e menm jan nou te wè yon manifestan jodi a la ki ta fè w konnen lè w pral gade plizyè peyi nan kontinan afrikèn nan ke tout bagay t ap mal mache, otomatikman Larisi avèk Lachin rive, nou wè se kontrè e egzanp lan senp e klè e pandan ke peyi Kanada e gouvèneman pa bò isit ta kòmande materyèl nan men yo, yon fason pou konbat koze banditis lan, e materyèl ki vin la jodi yo, nou wè anpil denonsyasyon kòm kwa yo pa bon, e polisye yo pa bezwen pran chans al riske pou yo, tandi ke nou wè peyi Larisi nan yon akò pou n pa di, pandan ke yo chwazi rejwenn peyi Mali, nou wè kote se tank yo bay peyi Mali yon fason pou kapab ranfòse kapasite lame lakay yo a, e byen ke tou nou p ap twò rantre an pwofondè. Nou pa pral di ni Larisi e ni Lachin pral fè yon bagay pou peyi Dayiti. Nou konn jodi a la, sa k ap fèt nan Konsèy Nasyonzini an, li gen pou wè kareman avèk operasyon Larisi ap mennen nan peyi Ikrèn. Nou konnen Lèzetazini se youn nan peyi jodi a la ki sipòte Ikrèn nan kad batay sa avèk peyi Larisi. E menm daprè enfòmasyon nou genyen, kote yon wo responsab nan peyi Lèzetazini ta mande avèk administrasyon Biden nan pou yo fon kanpe sou èd y ap bay avèk Ikrèn nan sa ki gen pou wè avèk zam, avèk minisyon, paske rezèv peyi Lèzetazini te gen an, li prèske fini. E grand kesyon n ap poze, èske jodi a la tou, Larisi avèk Lachin, se pa pwoblèm pa yo y ap regle avèk Lèzetazini e ki fè yo mete yo, pou n pa di ke nou kapab di antre yo, gen yon kòd kote Larisi avèk Lachin ap tire, Lèzetazini, le Kanada avèk Lafrans, sou bò pa yo, y ap tire. Èske yo pa pran sa k ap pase anndan peyi Dayiti jodi a la, yon fason pou fè Lèzetazini fè rekil sou tout jan de èd l ap bay avèk peyi Likrèn? Ebyen, menm jan nou sot mansyone l lan, menm jan Salomon te fè analiz lan nan jou ki sot pase yo, rezolisyon an ki pa pase nan Konsèy Nasyonzini jodi a la, èske se pa yon fason, lè nou konnen Lèzetazini, lè w pale de l'ONU, ou pale de Etazini kareman, a 60 pousan, se yo menm k ap jere òganizasyon Nasyonzini an, enben, èske yo pa pral itilize l'OEA yon fason pou pèmèt yon posib rantre yon misyon etranjè anndan peyi Dayiti? Vwala, e n ap avanse, medam, mesye, e mwen espere ke nou kòmanse konprann enpe pli klè e sa k ap pase la, se kanmenm trè serye. E pou m onèt avèk nou, pou m sensè, e Salomon antwòt, mwen pa t panse ke Larisi ta prale osi lwen nan dosye Ayiti an. Mwen pa t panse, mwen pa t menm kapab imajine ke Larisi, reprezantan ris lan, ta pral fè de tèl deklarasyon alega de Etazini. Medam, mesye, m pa t panse sa. Mwen pa t janm kwè ke nan bouch yon reprezantan ris ke yo t ap oze akize Lèzetazini, ki fè ke Ayiti se aryè kou Lèzetazini. Nou toujou ap tande l, mwen konn ap di l, Salomon ap di l, nou tout nou konn ap di l, medam, mesye, men sèt fwa si, ke yon reprezantan ris ki di l dirèkteman pou pa di yon diplomat, se serye. Salomon, kòman nou kapab esplike moun yo, avan ke nou pase ekstrè a pou yo tande l ak zòrèy yo, pou yo konprann egzakteman anje ki gen la, jeyopolitik, dosye peyi Dayiti an, nou wè ki nan sant mond lan la, pou kounya la, e frè pa m, kòman nou kapab esplike moun yo nan kad dosye sa avan ke nou pase l? E ankò yon fwa, di nou salye, ankò yon fwa nou salye Leonel, nou salye Anderson, e nou salye arive Leonel la tou. Men, di nou kapab di, e pa bliye, sa k pase jodi a sou kesyon Larisi a, Jan ke m t ap di lòske nou te nan manifestasyon an, lè n t ap pran endepandans, nou te pran l avèk drapo nwa e wouj la. Men pa bliye, premye peyi ki pral rekonèt endepandans Ayiti, se te Larisi. E jodi a nou wè, se premye peyi tou ki kontinye ap mande jistis pou yon prezidan yo asasine lachman lakay li. Jodi a, Larisi konnen si se te li menm yo te tiye yon prezidan lakay li, kòman yo menm yo t ap reyaji. Lachin konnen si se lakay yo yon prezidan ta mouri dè etranje, kòm Larisi di, e konplikasyon e dè grann pwisans etranjè nan enplikasyon grann pwisans etranjè nan dosye asasina prezidan. E nou wè Larisi li menm di tou e nèg yo pa janm vini e tout pa gen okenn vèsyon ki kapab enspire konfyans. Sa vle di, ou wè Larisi l ap swiv e dosye Ayiti a. Men pa bliye tou Jimmy pandan wikenn nan Medya ris yo, y ap pase de videyo kote gen de manifestan avèk drapo Larisi nan men yo ap mande ba yo Larisi aba Ameriken. Jan nèg nou sot di a la, gon batay de teren k ap fèt la. Men pa bliye, Ayiti se premye pèp nwa ki endepandan. E Ayiti fè istwa deja. Peyi oksidan yo, y ap fè n peye pou frekansite nou, paske nou te goumen avèk, yo di a sèt epòk, lame Napoléon, ki te pi gwo pwisans atravè lemond, men jodi a fè n peye frekansite nou. Men, Jimmy, pa bliye, Tè sa nou sou li a, se pa jan moun yo fè konprann nan, an 1915, se te pral premye okipasyon ke nou te pral resevwa, men premye okipasyon peyi sa, Anderson, li te fèt le 5 desanm 1492. Paske, lè w wè y ap ba nou fo istwa, lè y ap vin di w, o Ayiti te dekouvri an 1592, se yon mansonj, se manti. Lè w di yon peyi ki dekouvèt, se kòmsi pa t gen moun ki t ap viv ladan. Se kòmsi peyi sa, ou dekouvri li, pa t gen anyen ladan. Men, yon peyi moun t ap viv ladan, yon peyi ki te gen tout richès li, Nou pa di non, se pou nou rive menm kote peyi oksidanto yo, kòman y ap fè n bliye istwa n. Men pa rapò avèk sa, men Larisi konnen peyi Dayiti, ki sa l reprezante an tèm distwa, li konnen sòl sa, kòman yo kapab gade l sou le plan mistik, men yo p ap fè kado avèk Lèzetazini ki kòmanse ap fè jwe la. E m te di nou sa, wè administrasyon Biden nan, Se youn nan administrasyon ki pral konnen pi move sò. Wè nou t ap pale de Trump, administrasyon Biden nan. Si yo pa fè anyen, kòm se yo menm ki te nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, si yo pa fè anyen pou pèmèt dosye asasina Jovenel Moïse la dwe rive kote l dwe rive a, se youn nan administrasyon, Jimmy, ou mèt make sa, ou pral konnen pi vye moman Ozetazini. Paske, wè la, dosye sa, repibliken yo pral jwe avè l, menm lè se administrasyon ameriken an ki fè l, men yo pral jwe avè l Jimmy pou yo konbat administrasyon Biden nan. Lawousi pral jwe avè l pou yo konbat Lèzetazini. Lachin pral jwe avè l pou yo fè w konnen moun tiye yon prezidan jodi a la, Lawousi gen rezon. Se diplomasi k ap fèt anvan m bay Lyonel. Ou tande sa Lawousi di? Jiskaprezan, pa janm gen yon ankèt apwofondi, pa gen okenn vèsyon ki enspire konfyans, e sitou enplikasyon grann pisans etranjè yo nan tiye yon prezidan. E lè li di grann pisans etranjè yo, li pa pale de 2, li pa pale de 3, li pale de Lèzetazini. Leonel, kòman w ye? Se yon akizasyon endirèkteman a Lèzetazini, medam, mesye. Se yon akizasyon, pi an menm tan, mwen espere ke nou konprann jodi a la, mwen menm, m ap kenbe pawòl mwen, e nou p ap kanpe ni bò Larisi, ni bò Lèzetazini, an nou kanpe bò Ayiti. An nou kanpe bò enterè peyi Dayiti, paske mesye sa yo, ke y ap goumen ant yo menm, sa k ap goumen agoch, sa k ap goumen adwat, kounye a la, nou wè yo pran Ayiti, yo mete l nan mitan. M pa konn si nou konprann sa k ap pase la. Yo met Ayiti nan mitan. Men sa k pi enpòtan, gen yon bagay ki enpòtan ke reprezantan ris lan di, li lè li tan pou ke nou menm pou nou respekte souvrènte peyi Dayiti. Li lè li tan, byen ke gen dwa se pawòl, men brèf, li lè li tan pou nou respekte souvrènte peyi Dayiti e fòk Ayiti sispann, fòk politisyen nou yo sispann ap goumen ant yo menm pou gon solisyon ki sòti a la ayisyèn. Evidaman, fòk gen eleksyon. Men bò kote Ariel Henry, sa, bon sa li menm menm, yo pa menm pran sa pou anyen menm. Men se yon fason pou nou di medam mesye, fòk solisyon an, kriz ki gen la, li dwe yon solisyon a la ayisyèn, sa nou pap negosye sa, e Lanoul, nou salye w. Ankò yon fwa, nou salye Jimmy, nou salye Salomon e Anderson, nou salye chak grenn oditè oditris chanèl Moun Afè Bon TV ki ap swiv nou nan lè sa. Ankò yon fwa, n ap kontinye avèk seri denfòmasyon e danaliz nou yo an se ki konsène aktyalite politik la e sesi fas avèk rezolisyon ki jisteman t ap pran nan Konsèy Sekirite Nasyonzini jodi lendi a, kote ke nou konnen reyinyon te prevwa pou te fèt pou yo ap soti avèk yon rezolisyon, men finalman, okenn vòt pa ete, pa t gen vòt ki te fèt, ebyen, nou wè a, nou prale la jiska 21 septanm k ap vini, 21 oktòb k ap vini la pou nou wè finalman ki sa k pral tonbe, men nou kapab di di nou wè la entèvansyon reprezantan peyi Larisi a ki li menm plede an favè apwofondisman ankèt sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, e nou wè Lachin avèk Larisi yo menm ki denonse enkapasite gouvènman an genyen pou l jere kriz aktyèl la, e nou wè egalman jisteman bò kote Larisi ki li menm parèt trè kritik kont Lèzetazini, men nou toujou di l e sa ap kenbe Ayiti ki kapab a nenpòt kèl moman koz okazyonèl yon evantyèl twazyèm gè mondyal paske nou konnen Ayiti nou se peyi ki rich, nou gen pakèt richès sou sòl, nou gen pakèt richès natirèl, nou panse ke akoz de richès nou yo, nou wè la kòmanse gen gwo diskisyon ant 2 gwo towo, pou nou pa di 3 gwo towo, e di nou jan ke di la nou menm, nou pa believe nan pèsòn, n ap plis kwè nan Ayiti nou an, kapasite nou pou nou genyen pou nou jisteman mete tèt nou ansanm, pou nou kapab jisteman kreye, pou nou kapab rezoud pwoblèm nan, men nou wè finalman, ebyen nan kad reyinyon sa ki t ap fèt sou tribin Nasyonzini, Konsèy Sekirite Nasyonzini kote ke finalman genyen jisteman plizyè pwen ki te soutni, e nou wè vini gon pwen la ki trè enpòtan, nou wè ebyen jisteman reprezantan plizyè peyi yo menm yo te pale de sa konsènan anbago ki pral mete sou jisteman aprè sanksyon ke yo bay non sèlman yo pral bay non sèlman a gang yo, men a sipòtè gang yo, e non sèlman viza yo ke yo deja koupe, men yo pale de jisteman sanksyon ki pral gen pou fè dans les heures à venir, èske finalman aprè yo fin koupe viza yo, yo pral pwosede a arestasyon kèk nan yo, nou pa konnen, men sepandan, nenpòt sanksyon kapab posib, men nou wè la, kote ke reprezantan Brezil la li menm li pale de Li pale de anbago pou yo mete sou kont bandi yo, redwi kapasite pisans de fe yo. Nou panse ke Jimmy, dans les jours à venir, ebyen, gen, si nou kapab konsidere chèf konpayi ki konpayi de sekirite an Ayiti, yo pral gen anpil pwoblèm paske nou wè la, ebyen, kesyon sa te soutni sou tribin Nasyonzini an kote ke yo mande pou jisteman yo mete anbago sou tout aktè non etatik ke yo menm abitye antre zam avèk minisyon anndan peyi a, ebyen, kesyon sa a te soumèt kote yo mande pou jisteman mete anbago sou tout aktè sa yo, ki ta konsidere dè moun anndan peyi a, non sèlman sektè prive, moun ki gen konpayi sekirite anndan peyi a, ebyen moun sa yo pral, yo pral gen pou yo jwenn ak zo grann yo dans les jours à venir, paske yo pale de les acteurs non étatiques, e yo pral mete anbago sou yo, e sa vle di, m panse ke daprè sa ki diskite di, nan jou k ap vini yo la, menm konpayi sekirite yo, pwopriyetè konpayi sekirite yo, yo kapab nan kouri pa rapò avèk desizyon ki pran bò kote, nou kab di, Konsèy de sekirite Nasyonzini. Vwala, pandansetan n ap avanse, medam, mesye, m ap mande nou pran yon ti poz, evidaman, nou gen pou nou pase ekstrè an pou ou, pi n ap eskize nou une fois de plus, e pou moun ki petèt pa pale fransè, men se youn nan rezon ki fè ke nou gentan fè tradiksyon an pou ou an kreyòl, e tout sa n ap di la, se apeprè menm bagay la ou pral tande an fransè apeprè. Men avan sa, e Salomon, m konnen ou menm avèk Sony ki te gen chans e pou nou te nan lari an, medam, mesye, kòman ou konprann sa, jèn gason sa yo, mesye dam, nou wè ki te devan biwo Nasyonzini, e nou oblije ensiste sou sa, ki te devan, e, eskize m, anbasad amerikèn avèk drapo Larisi yo, e nou toujou di l, an menm tan n ap salye tout espyon ki anba live la, nou pa gen pwoblèm. Paske nou menm, se de peyi n ap pale, se de Ayiti n ap pale. Jodi a la, si nou tonbe, n ap tonbe menm jan ak Mika, drapo nou nan kou nou, n ap tonbe pou Ayiti. Fòk gen moun ki pale pou Ayiti. E se youn nan bagay n ap toujou kontinye di l, lè w pale de peyi w, sa pa vle di ke w se yon nasyonalis, sa pa vle di w pi bon ke yon lòt. Jodi a la, fòk nou kòmanse aprann renmen Ayiti. Bèl fanm sa, fanm dous sa, fanm chenèt sa, bèl manman nou sa, fòk nou kanpe pou li medam mesye, epi se poutèt sa nou oblije pale konsa, paske m konnen gen anpil, gen anpil nan moun yo ki te kapab kanpe pou Ayiti, ki kwaze bwa yo. Jodi a la, nou pa pral vote seri de nèg, nou pa pral vote pou seri de moun, nou pa pral fè seri de moun pase e retire Ariel pou n al pran Fritz Jean, pa gen bagay konsa. Se retire vòlè met vòlè. Nou pa nan bagay konsa. Se pou pèp la, se pou nasyon an pran desten l an men pou nou mete moun ke nou vle yo, medam mesye. Wi, Salomon, dosye jisteman, ebyen, jèn gason sa yo nou wè ki te devan anbasad amerikèn avèk drapo Larisi, epi Larisi fè konnen egalman, non sèlman yo kont yon entèvansyon militè, men li byen di l, gen anpil moun nan popilasyon an, jan ke n ap swiv la, medam mesye, se pa nou ki di l, reyalite an, men vrè sondaj lan, popilasyon an kont yon entèvansyon militè, yo di l yo pa vle okipasyon. E nou pral tande l la egalman, Salomon. E la ankò, Jimmy, jodi a la, èske Lèzetazini pa kòmanse pa kòmanse pèdi kontwòl Ayiti? Paske ayè, te gon fyète kay Ayisyen an pou l konsidere Lèzetazini kòm yon paradi. Ayè, Ayisyen an te pran Lèzetazini kòm peyi depi l al ladan, tout pwoblèm li kapab rezoud. E jiskaprezan, e anpil Ayisyen ap viv Lèzetazini, e se yo menm k ap ede anpil Ayisyen ann Ayiti. Men, Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo, yo kòmanse reflechi yon lòt jan. Nou pa konn si se yon moun yo mèt di se lwa Desalin ap desann nan tèt yo. E nou wè dè milye moun pran lari, se pa sèlman nan Pòtoprens lan, se pa sèlman nan kapital la, se atravè tout depatman yo, manifestasyon yo, yo gen yon sèl diskou kounye a, non a lokipasyon, nou pa vle ameriken, aba ameriken. Sa vle di, yo kòmanse konprann veritab satan Ayiti genyen, se Lèzetazini. Veritab ènmi Lèzetazini, se Lèzetazini. Jodi a, yo pran, yo ba nou yon lekòl pèpè, lekòl yo ba nou an, jiskaprezan, yo domine sou kilti nou, yo kreye tout panik ki genyen la pou n kapab toujou rete kwè se yo k ka rete nan sa nou ye a. Men jodi a nou wè dè jèn gason, dè jèn fi e jodi a drapo Larisi nan men yo, y ap flote. Y ap flote yo di, viv Larisi, viv Lachin, aba Lèzetazini. Se pa paske yo konnen si Larisi vin nan, petèt e, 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 bagay la kapab pi bon pou yo non. Men yo konnen kapab gon amelyorasyon. Egzanp ki fè yo brandi drapo Larisi a, yo sot gade Mali la, jodi a la, Mali, yo pran peyi a pouvwa, yo mete responsab tchoul oksidan deyò e yo brandi drapo ameriken, yo wè ki blende Larisi pote bay pèp malyen an. Nou wè ki blende pote? De blende nòmal. Se pa bagay yo fin repare epi jan ti Lavi di a, bagay pou nèg al flannen oubyen al pwoteje kay nèg. Nou wè pèp boukinabe a atravè Traoré, enben nou wè sa fè Ibrahim Traoré, yo pran pouvwa, yo mete tchoul oksidan deyò e nou te wè kòman anbasad Lafrans te manke pase anba dife. Enben, pèp ayisyen an, ki se yon sizyèm rejyon nan kontinan afriken an, se pa paske nou nan kontinan ameriken an, men Ayiti fè pati sizyèm rejyon kontinan afriken. E tout dosye ou wè k ap chita atravè peyi Afrik, Ayiti konsène, paske Ayiti se premye pèp nwa lib. Enben, nou kapab di sa, pèp ayisyen ki kòmanse wè e pil peyi nan kontinan afriken an k ap revòlte, yo menm yo tou di y ap tou revòlte. E la ankò, Jimmy, ou wè kòmanse si Lèzetazini pa leve pye l, lè m di leve pye a, pou l sispann avèk blòf li a, pou l sispann avèk kesyon woule m de bò a, enben, to ou ta, bagay la ap mongonmen Jimmy, e m pa konn kisa pral deplwaye anndan peyi a, paske Ayisyen pa kwè nan kesyon ameriken an, se menm jan de ou pran on ti, on nèg k ap viv ann Iran, ou pran nèg ki leve ann Iran la, ou pran nèg ki leve Larisi la, men pèp ayisyen an, li pa dijere nasyon ke le ameriken an pou le moman Jimmy paske yo di nan sa yo ye la, Lèzetazini mete pou bokou nan mizè ke n ap viv la jodi a Jimmy. Vwala, e m ap poze nou kesyon sa, medam, mesye, e Anderson, Lionel, antwot, mesye, kòman nou konprann sa? Lè ke n ap di Jojo koke nan gòj mesye yo, Èske se pa senpleman yon pawòl? Paske la nou kapab wè Jojo pa koke senpleman nan gòj oliga yo. Jojo pa koke nan gòj senpleman fo politisyen nou gen anndan peyi an. Èske Jojo egalman koke nan gòj administrasyon Biden nan? Mesye, kisa nou wè nan sa? Jojo koke nan gòj administrasyon Biden nan. Mesye, ann ale sou ang sa a. Bon, e Jimmy, e si vous me permettez, di, m panse e ke e mo, non Jovenel sa ke nou konnen, oligak kowonpi melanje avèk entènasyonal yo menm yo arive jisteman asasinen, e nou konnen e mo Jovenel sa ke lè w site l nan peyi Dayiti, anpil moun pran frikat, menm jan nou kapab di nan entènasyonal la pa rapò avèk enplikasyon Lèzetazini nan dosye asasina prezidan Jovenel, e w ap gade sitiyasyon an tèlman vrè, menm sou tribin e kap di Konsèy Sekirite Nasyonzini, yo pa t ka menm, yo pa t ka menm evoke jisteman non Jovenel, e sa fè pè. E w ap gade la kòman ke jisteman Larisi li menm, jodi a la, kote ke yo mande, yo mande pou yo apwofondi ankèt sou dosye asasina prezidan Jovenel, e reprezantan jisteman madam Lalime pa menm kapab jisteman pale de sa, pa rapò li konnen enplikasyon peyi nan dosye asasina prezidan Jovenel, men yo panse ke au fur et à mesure, justice quand même sera rendue à notre cher président qui a été assassiné lâchement nan rezidans jisteman prive li. Donk, n ap atann vini, men nou wè pa rapò avèk jisteman aktyalite a konsènan dosye evantyèl arive yon fòs entènasyonal anndan peyi a, nou wè ke jisteman ankò yon fwa Larisi li menm li montre ke l trè pridan de konsè avèk Lachin, yo montre yo trè pridan e yo fè konnen te genyen dè fòs presedan ki te jisteman ateri anndan peyi a, yo pa t bay rezilta e yo montre yo trè pridan pa rapò a sa, fòs sa k ap vin la, e yo fè konnen gouvènman ki la li pa lejitim e popilasyon ki pa aksepte e yo fè konnen ke yo menm yo pa vrèman vrèman bay apui yo pa rapò avèk yon evantyèl fòs etranjè anndan peyi a, men poukwa pa yon jisteman, e poukwa pa yon èd a polis nasyonal la, lame Dayiti nou konnen ki gen anpil bòykotaj bò kote le Kanada, Lafrans, Lèzetazini, men il nè ka swiv kisa k pral fèt pou kapab jisteman fini avèk dosye bandi yo, si tout fwa ke nou konnen gen yon posiblite kanmenm pou fòs etranjè a pa ta vini pa rapò avèk jisteman ensètitid ki genyen ki fè pa bò kote Lachin e Larisi, se 2 gwo bout tonton alye ki mete tèt yo ansanm ke nou pa kab inyore pozisyon yo lòske Lachin di non, Larisi di non, se. se pa yon mens afè, menm si Lèzetazini, Lafrans, le Kanada yo menm, yo ta vle, le Meksik yo ta vle pou ke jisteman pou yon fòs ta ateri la, men ou pa kapab inyore jisteman pozisyon Lafrans, Lachin e Larisi, e Anderson. Wi, e medam, mesye, n ap poze w kesyon an egalman, èske Jojo koke nan gòj entènasyonal la, pou pa di Core Gwoup lan, èske selon nou menm, Jojo koke nan gòj yo, medam, mesye, paske sensèman, m ap di l e m ap repete l, se pa pou anyen ke nou repase ti ekstrè sa, kote ke prezidan Jovenel, e pandan ke l te vivan, nou wè ke l te reprezantan, li te rankontre avèk reprezantan ris lan, jan n ap swiv nan videyo an la, èske Jojo koke nan gòj entènasyonal la, pou pa di Core Gwoup lan dirèkteman?